Salut, salut tout moun, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan lòt videyo. Videyo jodi a se kijan ke ou kapab prepare pwòp savon pa ou pou kapab pran swen kò ou, swen vizaj ou, yon savon ki ap netwaye po ou, yon savon ki eklèsisan. Li vrèman, vrèman, vrèman bon, guys. M ap ban nou resèt lan epi aprè nou menm nou prale prepare li. Avan ke nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou m remèsye nou chak grenn abòne mwen yo ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou ede m pataje videyo m yo. E avèk ou menm tou ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, men ki poko fè pati de fanmi sa, mwen espere ke ou fè sa kounya, ou rantre nan fanmi an, ou pap regrèt. N ap wè aprè poz la. Vwala, nou retounen aprè poz la. Pou ke nou reyalize savon nou an, men tout engredyan ke nou ap gen bezwen. N ap bezwen 2 pòmdetè, sa pral depan de ki kantite savon ke ou menm ou vle fè. Mwen menm se demi resèt ke mwen ap fè. Mwen itilize 2 pòmdetè, mwen pral itilize savon an ki se mòso savon Dove, ok. Sa se savon Dove ke li ye. Avèk n ap bezwen siwo myèl, n ap bezwen e yon ti bòl avèk yon paswa, avèk sa li menm se avèk li ke nou pral byen fè melanj nou an melanje. Avèk sa se moul yo, n ap bezwen yon ti kouto. Epi nou ap bezwen rap tou pou nou te kapab graje pòmdetè. Pòmdetè yo, kounye a mwen ap kale yo, vwala, yo deja fin kale. Epi mwen prale pou ke mwen rape yo pou mwen te kapab pran ji pòmdetè a. La mwen pran yon kiyè, mwen ap peze ma pòmdetè an pou mwen te kapab pran tout ji ki nan pòmdetè a. Sa se ji a, mwen mete li poze pandan yon ti tan pou mwen te kapab pran amidon pòmdetè a. Sa li menm, se savon nou an, jan m te di nou an, se demi resèt ke mwen ap fè, mwen ap koupe savon an, mwen ap pran mòso, guys. Mwen prale itilize mòso, kounya mwen ap rape savon an nan rap mwen an. Mwen mete li nan ti bòl la, kounye a mwen ap fè li fond nan microwave. Si ke ou menm ou pa genyen microwave, ou kapab itilize l nan ben mari. Vwala, savon mwen an li deja fonn, kounye a mwen ap brase li. Sa se pòmdetè mwen te gentan rape a, mwen te mete li poze, kounye a mwen vide amidon pòmdetè a ladan li, epi mwen toujou kontinye ap brase melanj mwen an. La se siwo myèl la ke mwen pral mete. Mwen ap mete yon kiyè siwo myèl. Si ke w ap fè 2 resèt, ou kapab mete, si ke w ap fè yon resèt, eskize, ou kapab mete 2 kiyè siwo myèl epi yon savon an kè avèk 4 pòmdetè ou 5 pòmdetè. Si pòmdetè a li gwo, ou kapab itilize 4, si ke li pa tèlman gwo, ou kapab itilize 5 pou yon resèt ou a. Mwen menm se demi resèt ke mwen ap fè, mwen itilize 2 pòmdetè avèk yon kiyè siwo myèl epi demi mòso savon. Vwala, mwen ap fè melanj mwen an byen, byen, byen melanje. Sa se moul mwen an. Nou wè ki fòm moul lan genyen, guys. Kounye a, mwen ap vide savon mwen an ladan l. Vwala, sa se savon mwen an. Mwen te deja mete li nan solèy, byen ke mwen wè li pa fin seche ti moun, paske kote m ye a pa gen solèy, guys. Mwen mete li fè 3, prèske 4 jou nan solèy. Solèy la pa vle leve ti moun. Mwen oblije pote videyo a pou nou, paske mwen te filme videyo sa trè, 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 trè lontan, guys. Sa se savon mwen an. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Si ke nou te enjoy videyo a, kite yon like. Kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse de videyo a. Pataje l ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou. Abòne avèk chanèl la. N ap wè nan yon pwochen videyo. Tchao!